prèske gate nan men nou la, wi, baz. Kounye a kòmanse bèl nan men m la, monchè, ou genlè fou. Ay wè la, gen randevou avèk ti manzè, papa. Manzè sanble pase kaka sou On lanmè tèt dwat, cheri. On lanmè tèt dwat. Pa gen pwoblèm la. Wè nan moman la, frè m. De meday mwen m ap tann la. Men, jan m pral la, m la twò lontan, m pa oblije ale. Nathalie, m ap file la. Nathalie, wi. Jezi ap vini. Aksepte Jezi. Lè n ap byen gade, nou wè pa gen tan ankò. Lè a rive, fòk nou mete pye n nan lach la. Aksepte Jezi. Sa ki bò lakay ou a? Wi. Bèl ti fanm, papa, m pa ba w manti, papa, m gen randevou avè l pou pita la, frè m, m pa konnen. Mesye, frè m yo, kòman nou ye? File, anfòm nou, baz. Eskize m deranje nou. Alò, nou konnen mwen an misyon, alò m gen levanjil ke m ap preche pou moman an. E mwen espere ke nou eseye tande m pou yon ti moman. E Jezikri nou konnen li gen pou l vini. E tout moun ki pa fè volonte l yo, yo pral tonbe anba sanksyon l. Alò li enpòtan nou menm pou ke nou aksepte Jezi. Bon, pastè, m pap ba w manti. Wè kote wè nou ye la la, yon ti fanm m ap tann la papa. M pa konn moun ki rele Jezi a. Jezi pral an afè avèk moun yo, ay mwen m pa konn Jezi. Jezi a ede ti medam. Wè m gen de bèl medam pastè, si w te bò lakay yo w t ap konprann. Menm ou menm ki pa file yo, ay m mal pou konnen. Sa k pase mesye? Ki bagay Jezi misye ap vin pale la? Jezi pral an afè avèk moun ki te pèse kòt li yo, avèk moun ki te ba l tounen a. Li pa ka an afè ansanm avè nou menm. Jezi te konnen l? Lè vini Jezi pa te konn nou non, lè yo, misye kòmanse fè tèt mwen cho la. Wè mwen menm se Misye misye depase la menm. Misye ap vin gate jounen nan menm la. Ah monchè. Mwen byen, e ou menm? An mwen anfòm. Alò, jodi an se jou kote ke n ap preche la vérité de Jésus-Christ. Alò, ou te vle ansanm nou pandan preche a? Bon, pa yon gwo m prese, men nou ka pale kanmenm. Wi, alò nou konnen Jezi ke gen pou l vini, l ap vin jije lemonn. Alò, moun ki poko gen Jezi, li nesesè pou ke nou fè sa, pou ke nou aksepte Jezi. Bon, m aksepte l deja, m gen 2 zan depi ke m batize, m fè tout bagay mwen nan levanjil, m aksepte l deja. Sèlman m gen yon frè m ki malad, silvouplè w ka rann mwen sèvis sa a. Priye avè l pou mwen. Bon, m panse se travay la n ap fè, pa gen pwoblèm, nou kapab ale. Eskize m wi, m wè nou mache vrèman anpil, alò m wè yon kafou la, men kote w prale a èske li lwen? Li pa two lwen non, ba nan vilaj la. Nan vilaj? Wi. Ki vilaj ou vle pale? Vilaj de Dye. Bon, ou konnen m pa ka sezi epi m gon yon maladi ki ap fè m presyon, lè l pran m, m pa ka respire. Pas! Pas! Mezanmi, sa l genyen? Pastè, sa w gen la? Mezanmi, sa l genyen Jezi? M ap vini, m pral fè dòktè, tande? M ap vini. Sè! Kot manman vòlè a fè la? Sè! Ala! Pastè Mako ki pastè Mako, pastè Miskaden, hein? Nèg yo rele evanjelis Telò a, anvan l mouri, nèg sa yo pa janm al preche Vilaj de Dye. Ala se mwen menm ti inosan tankou m. Madanm nan bezwen fè l mouri nan Vilaj de Dye. Kèk madan kidnapè l ye, kidnapè l bezwen fè yo kidnape m anba. Bon, kè a ta pran m ankò. Ah! Bann pastè magouyè. Blag wap banm la. Mezanmi, konbyen fwa ou tande rele Vilaj de Dye pou preche fèl? Enben, kòmsi mwen ki ta pral mouri nan vilaj la pou ou? Mwen m pap ba nou manti. Depi yon moun pale m de Vilaj de Dye, kè a pran m, epi opresyon pran m, m ap.